Bonjou, bonswa fanatik, sa depan de lè nap gade nou an. Jodi a se jou pam poum nan kay la avè nou. Nou konn sa deja, sa fè lontan nou pa parèt, se akoz de maladi kap bay pwoblèm nan, kowona li rantre nou tout sou kò nou fo kòb. Non atis la se Swanit, men non pam se Euclide Dessources. Nou gen nan kay la avè nou Patchouko nap pasel pou salye nou. Fanatik fanatik, nou konn sa l ye deja, se Patchouko ki nan kay la. Nap pwofite anonse tout fanatik yo gen nouvo pwojè ki pral sòti, epi nap travay sou dosye a. Epi pou tout fanatik rete poze, anpil bagay pral vin sou yo. Nou konn sa l ye deja. Patchouko, baw! Gade Patchouko, 1 mèt 50. Men sa te gen, sa, kisa l te gentan ye la? Ou pa konn sa deja? Hello guys, bonjou, bonswa, sa depan lè wap tande nou an e nou konnen deja e vizaj sa nou gentan depi nou wèl nou konnen se Mackenson Faustin alias Sonel atis paw lan e nou vin jodi an pou nou koube nou byen ba devan fanatik nou yo pou nou di ke nou retade pa rapò avèk kowonaviris lan kap fè ravaj dan le mond. E men nou estime ke nou pa ka ret tann ankò pou nou pote satisfaksyon ba nou piblik la kap tann nou an, e paske nou se anti stress ou. Nou di ke e nap pran metòd yo di ki se e lave men, rete lakay nou, itilize kach nen. Alò se meyè fason pou nou evite kowonaviris lan. Pa rete kote ki gen anpil moun, pa pede anbrase moun, sa se meyè fason pou nou kapab e konbat viris sa. E nou pral di ke nou gen pwojè k ap prepare nan kwizin nan. N ap mande w rete vijilan, rete swiv nou, rete konekte ansanm avèk nou pou w pa pwogrèt. E premye bagay n ap mande w kòm enterè se abòne paj nou an, pataje l pou nou, envite zanmi w, fanmi w pataje l, abòne l, konsa w ap ede nou grandi, w ap ede nou avanse e n ap gen plis viziblite pou nou travay pou nou vin satisfè w, paske sa nou bezwen pote pou ou se satisfaksyon. Ebyen nou mande w tanpri ede nou abòne paj la avèk nou e se meyè fason pou nou kapab rete konekte, rete an vi. Paj lan ki se Sèl Bout Fè Nouvo Pwojè, depi w tape w ap jwenn li. E nou di ke an gwo se sa l ye, nou vin mande w ekskiz dabò paske nou te retade e kounye a nou tounen an fòs pou nou vin travay pou ou, pou nou vin ba w satisfaksyon. Nou remèsye w davantaj, nou di, an nou kenbe fèm pa moli, Sèl Bout Fè nouvo pwojè, rèd rèd. Pow!